Men ce qui était certain, c'est que m santi m te gen yon afinite pou gason parèy. M ap grandi, m ap viv sitiyasyon sa a jiskaske mwen adolesan, e dezi lan te trè, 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 trè fò a lekòl, au quartier, à la maison. Donk se te vrèman yon lit, paske m te oblije lite pou m kapab montre ke m se etewoseksyèl pandan anpil tan, alòske mwen gen yon fòt atirans, yon fòt apresyasyon, yon fòt afinite pou gason menm jan avè m. M grandi chez les Témoins de Jéhovah, e ou konprann sa sa vle di, quelqu'un qui est né dans une famille chrétienne, surtout chez les Témoins de Jéhovah, où il y a pas de fête, il y a pas de sexe avant le mariage, pas de fréquentation à part de témoins parèy ou, et cetera. Donk, men kisa Labib di, men kòman Bondye konsevwa omoseksyalite, relasyon seksyèl, et cetera. Anplis, se t on kesyon de prejije ki trè anrasine dan la sosyete. Yo fè konprann ke anpil fwa moun ki gen atirans pou moun menm sèks avèk yo, se demon, se pitit dyab, et cetera. Donk, se abominasyon. Lè w vin mete le fondamentalisme religieux avec l'influence du protestantisme oubyen legliz de manière générale, yo nòmalman pwente du doigt kominote LGBT a oubyen moun ki gen atirans pou moun menm jan avèk yo. Apa de sa, ou vin jwenn ou menm pèsonèlman ki genyen yon pèsonalite w ap eseye sovgade, kretyen, yon katye ki wè w kòm yon jèn ki respèktye, ki onèt, epi ou gen atirans pou moun menm jan avè w, se te vrèman quelque chose de compliqué. E mwen sonje yon istwa ki te pase, se te mwen menm avèk yon zanmi, Temwen de Jewova, se te l'un de mes meilleurs amis. Pou m di w byen, m te gen anpil bon zanmi, e se te l'un de mes meilleurs amis. Epi nou te ekstrèmeman alèz, nou te konn fè des activités ansanm, ale dans des activités religieuses ansanm, et cetera. Nou te trè soude. E mwen te genyen yon apresyasyon, yon afinite ki te on ne peut plus attirée vers lui. E m sonje te gen yon epòk, dabitid chak ane, se fèt granmè, grannanm, paran m yo konn ale nan fèt, epi te gen yon ane, se te an 2009, m te deside ke m pa prale nan fèt granmè, paske m te estime ke m ap ka menm kote avèk zanmi sa a. Nou te ansanm vrèman, dans la soirée, nou te gen pou nou dòmi ansanm, e pandan ke nou t ap dòmi, les désirs, les sensations, l'intérêt, li te tèlman fò ke, m ap onèt avè w, te vin gen ce qu'on appelle de petits attouchements, sa te evolye au fur et à mesure, byen ke li menm li pa t janm reyaji ditou, li kite m fè des attouchements, et cetera, jiskaske dezi yo te tèlman fò ke mwen te monte sou li e mwen te konnen yon ejakilasyon. Kòm ou konnen, lè w grandi nan yon fanmi kretyèn, kote ke, alò, chez les Témoins de Jéhovah, fò m di w, l'éducation chrétienne exige que, quand on a péché et que ou gen yon pwoblèm de konsyans, il faut de toute manière aller voir des anciens de la congrégation qui doivent de toute manière trancher l'affaire. Konsyans toumante, le jeune chrétien zélé, fidèle, on ne peut plus, m pa santi m byen, m te wè youn nan ansyen de ma congrégation, li menm ke m te trè alèz ak li, e se te le coordonnateur de notre congrégation à l'époque, c'était aussi mon professeur de littérature française. Bon, m te estime ke fò m te di l sa. Men, nan èv la, lòske gen ka sa yo, yo estime ke se de, fòk ke toutswit gon komite de discipline religieuse. Li te estime ke fòk li mete au courant d'autres anciens de la congrégation et ils ont formé ce qu'on appelle un comité de discipline religieuse. Nan komite de discipline religieuse sa a, m sonje ke yo te mande m eksplike lafè jan l te pase. M ap onèt, m te eksplike li jan sa te pase, men pa avèk de detay. Frè yo te estime ke fòk yo te wè, fòk m te bay non zanmi ki sa te pase a. Yo te fè swivi avèk li, li menm li te rakonte lafè avèk beaucoup plus de détails. E les anciens de ma congrégation yo te deside ke m ap ekskominye nan kongregasyon. Steeve Grandjean, ke kongregasyon an konnen kòm yon pwoklamatè zele, un frère exemplaire qui participait dans toutes les activités, anpil moun t ap swiv mwen, epi dispozisyon pran dans la congrégation ke m ap ekskominye. M pa bezwen di w kòman sa te difisil. E jodi a, lè m ap reviv evènman sa yo, mwen viv li avèk anpil emosyon, anpil tristès, amertume, lè m sonje ke sa sa te reprezante pou mwen alepòk. Paske nan kontèks sa a, lè w resevwa yon disiplin relijye, ou pa ka pale avèk pèsòn moun nan kongregasyon an. Tu dois venir dans toutes les réunions si tu veux réintégrer de la congrégation. E m sonje, aprè 2 mwa de mon excommunication, mwen te gentan ekri yon premye lèt pou m mande reyentegrasyon m. Yo te estime ke se te two to. Mwen ekri yon dezyèm lèt aprè 4 mwa. Two to. Mwen ekri yon twazyèm lèt aprè 6 mwa. E yo te estime ke bon, la mentnan, m ka reyentegre nan kongregasyon an. Mwen rakonte istwa sa avèk devan medya oubyen pou anpil moun kapab tande, omwen pou yo konprann kisa sa vle di jodi a, être gay. Lòske ou leve nan yon fanmi kote ke ou kretyen, nan yon sosyete ki anrasine avèk anpil prejije, diskriminasyon, e w ap viv yon bagay ki nan ou, ke w pa chwazi, e de tout manyè, kit ou vle, kit ou pa vle, l ap fè sirfas. Ou pa bezwen mande kòman m ap viv evènman sa a. Piske m ap grandi, mwen omoseksyèl, mwen gen atirans pou menm sèks. Yo ekskominye m pou yon moun ke m ye. Donk sa pa t ap janm ka chanje. Men, etandone ke m te toujou gen anpil respè pou Labib, m te toujou gen anpil respè pou relijyon ke m te fè pati de li, m te toujou gen anpil respè e apresyasyon pou Bondye, byen antandi, jan m te konprann Bondye a alepòk, m te konprann ke fòk mwen kontinye nan liy la. Goumen avèk kò m pou m montre ke m gen yon atitid etewoseksyèl, pou m ap viv li, pou m montre pa egzanp m enterese a fi ki pa natirèl, ki pa spontane, e nenpòt fi ki ta entelijan, trè entelijan, t ap ka remake sa, paske gen konvèsasyon gason ap gen avèk yon fi. Èske w konprann? Alòske avèk yon gason parèy mwen, se pli apt, se pli fasil, se pli ouvè, se pli seren. Èske tu vwa? E se la m apral enterese a marye avèk yon sè ke m te rankontre sa gen kèk ane. Nou te menm renmen, men vi ke pa t gen twòp spontaneyite, paske ou imajine w nou te renmen depi 2012 jiska 2014, nou pa t janm gentan gen menm yon ti bo. Nou te tou senpleman gen de senp salitasyon, petèt akolad, kòman w ye, etsetera. E 2014, relasyon an ta pral kanpe. 2016, aprè sitiyasyon m ke m rakonte w la, m ta pral di, bon, èske li pa t ap bon ke m gen yon moun nan vi an ki ka ede m fè fas avèk sitiyasyon ke m ladan l? Kòm m pa t ap ka pran yon gason, oke, de tout manyè, fòk mwen te pran yon fi. Avèk tout presyon sa gen ladan l, nou te marye un 13 janvier 2018. E m sonje apre le jour de notre mariage, nan lune de miel ke nou te fè nan Hotel Montana, ke nou t ap peye pandan kèlke jou, m pa ka bande. M pa ka bande. E se te yon sitiyasyon trè tris. Ou konprann sa sa vle di, yon fi ki marye ak ou, ki yon sè egzanplè, ki bezwen marèy. Donk, se te vrèman difisil. E sa toujou make m, paske m eseye non sèlman konprann madanm mwen pa rapò a sa, ki t ap bezwen marèy, ki t ap bezwen jwenn de rapò seksyèl anime, sa pa t ka mache le premye jou. E m sonje pou sa te rive mache anfen, m te oblije itilize yon teknik ki te mache pandan kèlke mwa. Se te imajine m avèk un homme en train de faire ok, ça passe, mwen gen ereksyon e mwen te gen posiblite gen relasyon seksyèl avèk madanm an pandan kèlke mwa. Jiskaske nou vin gen yon ti gason, un mignon garçon. Quelques mois après notre mariage, un jeune homme passait dans le quartier. Ok, mwen vin, li fè m konnen ke li pèdi. Men se yon jèn omoseksyèl. Onètman, m pa t ka devine anyen, paske li di m, hey jeune homme, èske w ka di m ki kote pou m fè pou m soti? M di, bon, w ap fè, alò m te rete alepòk Santo 4. M eksplike l, epi li mande m nimewo telefòn an. M pa t ka konprann ki rapò ou eksplike yon moun yon zòn pou l ale, li mande w nimewo telefòn. E m te bay li efektivman, depi lò, misye kòmanse bonbade m avèk SMS santiman. Du genre, m vrèman apresye w, ou sexy, ou vrèman rive sou mwen. M ta renmen nou ansanm pou nou pataje de trè bon moman, etc. M pa t janm anpeche misye paske sa l ap di m yo enterese m. Sa l ap di m yo fè zòrèy an m plezi. Men m te gen anpil baryè. Epi, neglijaman, m ka di sa, madanm an m tonbe sou yon mesaj. Li pran telefòn nan. Dikou, li rele misye. Il y a eu de l'agitation. Misye eksplike kòman sa ye, etsetera. Sa fini. E sa madanm an m ta pral fè, se te rele fanmi l, manman l, papa l, yon ti frè l, di yo ke Steve omoseksyèl. Sa yo di an kreyòl, masisi. E li ta pral rele fanmi an Okap Ayisyen. paran m yo pou di Steeve Grandjean omoseksyèl. Lè madanm an fè sa, monchè m p ap ba w manti, m te kraze. Paske sa te vin fè eko. M ap resevwa apèl pasi pala, des membres de ma famille, fanmi k ap mete anpil presyon sou mwen, ban m presyon du genre, tu es venu dans notre famille pour y mettre de la saleté, et cetera. Voilà, voilà, c'était vraiment une situation difficile. Là où je travaillais, ki pratikman pa t gen aucune idée de mon orientation sexuelle, yo ta pral vin konnen, m te pèdi. E m raple m, m pa t menm gen chans fini kontra a. Paske m te oblije, m pa t ka kenbe sitiyasyon sa a, m te pèdi, m te bati, m te deprime, m te oblije pran dispozisyon pou m antre Okap, lakay an. E mwen te mande madanm an pou l suiv mwen. Apre kèlke tan, lejèman, ke nou te kapab lwe yon kay ansanm, nou ta kapab viv, si li te estime ke nou ka kontinye viv, li pa t fè sa. Des années ont passé, menm istwa, èske w konprann? Jiskaprezan, mwen pa ka gen kenn rapò solid avèk ti gason m nan, paske yo trè strik, yo, fanmi an trè strik, li menm tou trè, trè strik. Donk, men nan ki sitiyasyon ke sa te vin, sa vin bay kòm reyalite. Nou rann nou kont ke la communauté est rejetée, est discriminée, yo pa alèz nan espas piblik yo, menm jan ou alèz si w parèt nan yon espas piblik oubyen nan yon festivite kote ke ou ka alèz pou w danse avèk yon pèsòn de sèks opoze, nou pa ka fè sa nou menm. Paske si m ta deside parèt nan yon espas kote ke m pran yon jèn gason ke m renmen anpil, ke m ap danse avè l, ou pa bezwen mande brimad ke m ap jwenn, kòman y ap rele dèyè m, kòman m ka menm pèdi vi an m. E jodi a, lefèt ke m pran dispozisyon pou m fè militans, pou m bay des interviews medyatik, vi m an je. Lefèt ke mwen dakò jodi a pou m fè sa yo ta kapab rele travay avèk kominote LGBT nan asosyasyon non otonòm, sa mete vi m an je. Paske m t ap anime yon emisyon Okap, pa bliye se jounalis m ye tou, m sonje aprè plizyè emisyon m te sibi de presyon, de menas ki te menm lakòz ke mwen te oblije fè ra nan vil kote m rete, nan vil ke mwen fèt, ke m renmen anpil. Fanmi an m pa t ap janm swete ke mwen omoseksyèl. Yo t ap pito ke mwen etewoseksyèl. Ok. Yo t ap pito ke jodi a mwen toujou rete Temwen Jewova. M kwè nan sa. Yo t ap trè kontan ke m ap fonksyone avèk yo ansanm. Temwen Jewova nou fè aktivite. Dayè, m te reprezante anpil nan èv la. Te trè zele. Anpil moun te gen anpil zye sou mwen. Men, yo viv sa avèk anpil amertume. Manman m, pa egzanp. Èske w konprann? Men, yo renmen m. Ok, yo renmen m. À part de homosexuel que je suis, mais je suis un fils de la famille, un enfant très aimé de la famille. Paske, ofèt, m toujou la, m toujou ap egziste, epi m toujou montre ke m gen anpil lanmou pou yo. Yo menm tou, yo toujou montre ke yo gen anpil lanmou pou mwen, toutpandan ke yo nan yon sitiyasyon kote ke yo santi yo trè mal, yo t ap swete otreman. Jodi a, nou dwe rantre nan yon demach kote ke nou priyorize lòm, kèlkeswa son orientation sexuelle, quelle que soit son identité de genre, quelle que soit sa religion, quelle que soit son appartenance politique, quelle que soit sa profession. Se plis ke enpòtan jodi a pou nou fè yon sosyete enkliziv, dinamik, ki bay chans a tout moun, paske la Déclaration universelle des droits de l'homme di tout moun fèt yo egal, yo gen menm dwa. Donk mentnan, yon etewoseksyèl gen menm dwa avèk yon omoseksyèl. Dayè, chak moun ap viv vi yo nan entimite yo. Donk, li lè li tan pou mwen menm, pou nou kapab pèmèt aske lenklizyon, la divèsite, li renye, pou nou di non a la diskriminasyon, wi a lenklizyon e a la divèsite.